se yon ensilt. Jodi a, antanke sitwayen, wi, efektivman, m se yon militan ki konprann batay la. Se yon batay. Se yon batay. Wi, pa rapò, m se yon militan, pèsekisyon politik, m gen yon emisyon sou radyo Timoun, 90.9, edikasyon politik, nèg yo konnen m, se son des hommes qui au service de la classe dominante, jodi a yo chwazi pou yo arete m. Men kisa yo repwoche w menm? Kisa yo repwoche w? Pa rapò yo wè m si anndan manifestasyon yo t ap arete m, m t ap di wi, m vin manifeste m ap rantre lakay mwen, yo dakò yo arete m. Paske y ap travay pou sistèm nan. Men yon sitwayen mwen arete w. M fin pale a misye dirèkteman bò manifestasyon an, m ap desann kounye a pou n al fè spò. Nèg yo, n achte yon koka, nèg yo chwazi arete nou. Kiyès k, poukisa yo arete w? Mande, Yo chwazi pou yo arete nou. Mande polisye. Paske antanke sitwayen se dwa nou pou n manifeste, konstitisyon an ba nou dwa. Jodi a nèg. Si nan yon kondisyon m ap pase antanke sitwayen e konstitisyon bay chak moun dwa pou yo manifeste, m ap pase m achte yon koka pou n ap pou chwazi nèg yo se yon bon se sistèm nan, yo arete m, nan ki optik? Se son, wi. Oh, m di rezon. Ki rezon? On koka la menm m ap achte, m ap pase. Se nèg k ap travay pou sistèm nan, k ap travay pou BK, pou Boulos, pou Andy Aped. Oh, sa e nèg k ap travay pou Boulos, pou Andy Aped. Yo viktim menm jan avè m. Ki kote w abite nan katye popilè? Jodi a m ap pase antanke sitwayen, w arete m pou kisa? Èske w kenbe m ou poko kenbe m? An fonksyon de kisa? Reyalite anfas ou.